ki pa konn lave bòbòt yo. Ok? So, byen avan ke m eksplike nou sa, m ap di nou likid nou wè nou bay nan kilòt nou an, li nòmal. Pou nou pa ka rete konsa pou l sèch. Fòk bòbòt la gen likid k ap degaje nan kilòt ou. Se sèlman si ou wè li degaje an gran kantite, epi li bay yon koulè jòn oubyen wouj oubyen vèt. Lè sa ou gen enfeksyon sal nan bouda w, al wè doktè cheri, pou trete tèt ou. Men si w wè li pa gran kantite epi li bay yon ti koulè blanch oubyen li bay yon ti koulè kristal, li nòmal. Gen fanm lè y ap fè twalèt, yo wè yo annik pran gode dlo a, yo broup, yo boure dwèt lan anndan bouboun bòbòt yo, epi y ap, non, w ap mastibe lè konsa, w ap lave, ou pran kredi, lè w antre dwèt w ap netwaye, non. Bouboun nan li netwaye, li degaje pou kont li. Likid ou wè w bay la se degaje, netwaye, netwaye pwòp bouboun nan pou kò l. Lè w ap fè twalèt ou annik vide dlo, fè twalèt ou nòmal ou fini. Se konsa. E menm ke w ap benyen, ou nan douch, se benyen w ap benyen, meyè fason pou lave bòbòt ou, m pral di w li byen. Lè w ap benyen, ou pa pran dlo ou kouri lave bòbòt ou avan. Ou sipoze gen yon dlo apa. Si dlo ke w ap benyen an, ou wè ke ou sispèk ke l manke pwòp pou bòbòt ou. Paske bòbòt se yon bagay ki bay pwoblèm. Oubyen si ou wè dlo an pwòp tou, retire yon kantite dlo nan yon resipyan ou mete la. Lè fini ou benyen, ou savonnen kò foubi, ou benyen, ou lage. Lè kounye a w fini, ou pran gode dlo a, w chita atè epi w ap lage dlo a. W ap lave. W ap lave. W ap santi, w ap lave, li glise, w ap lave, li glise. Lè bòbòt la pwòp, w ap santi li fè kwoup, kwoup, kwoup. Sa vle di li byen pwòp lè sa. Gen fanm tou ki pa konn kijan pou l pliche. Ou wè fanm ki gen gran lam de krèk yo, m pral montre nou nan lòt videyo kòman pou nou lave krèk nou. Paske gen fanm ki pa konn lave krèk yo, pa konn fè twalèt yo tout bon. Nan peyi pa nou, nan nasyon pa nou, lè yo di yon fanm gen gran lam de krèk, fanm nan konn gen tandans fache, l santi l endinye, oh, sa l di m la? Non. Gen gason ki renmen sa, cheri. Lè w gen gran lam de krèk la, se yon bon bagay li ye, ou pa fè gason redi lè l ap fè ti bèf pou ou, cheri. Ou wè djè a soti konsa. Krèk la tou soti. Se yon bon bagay li ye. M pa pale pou krèk gwoyin yo, moun ki pase pwodui k al alonje krèk yo a. Sa se yon lòt bagay. Ou defòme krèk ou, sa se yon lòt bagay. M p ap pale de krèk sa yo. Men m ap pale de krèk natirèl, moun ki fèt avèk gran lam de krèk, krèk la gon fason soti sou krèk la fò grimas. Se de sa yo m ap pale. Ou gon fason fè twalèt ou. Lè w ap fè twalèt ou, sekresyon ke w ap bay nan kilòt ou an, li vin fè yon mas anba krèk la. Fòk ou pliche gran lam de krèk la pou etire krèm sa. Ok, pou moun ki gen ti krèk yo, l ap parèt tankou se yon ti boul, ou sipoze etire l. Gran lam de krèk pa yon jwèt cheri. Se pa yon plezi. Depi w wè fanm nan fin gen règ li, li genyen lè sa ap dekrase, dènye mas an, li gen yon odè. E odè sa li genyen an, pa bay tèt ou pwoblèm pou sa paske li toutafè nòmal. Ok, se yon bagay ki nòmal li ye, ou pa bezwen di, woy, m al nan doktè, m gen enfeksyon, non. Depi w wè w pa bay li nan kilòt ou, ou gen yon pwoblèm, se pou sa pou fè doktè. Paske ou sipoze bay li lè san ap fini. Sa k genyen? Pa vin di w twò bèl, oh m twò bèl fanm, sa fi sa ap di la, manti l ap bay, m twò bèl fanm, ki bagay kras san santi, gen sant sa. Depi w pa bay ti kras san ki gen sant lan, ou fwenk gen yon pwoblèm wè doktè cheri. Epi lè w wè règ lan fini, kras san sa li fin sòti nèt, ou kapab bouyi fèy pwa kongo. Pa met anpil pwa kongo souple. Fèy ti bonm, fèy koray, fèy twonpèt, ou kapab pran boujon maskretiyon, ou kapab pran fèy gwayav la pou sere kò w, bouyi yo ansanm ou pran yon kantite, ou fè twalèt ou avèk yon kantite epi w ap ban m nouvèl. Se mwen k ba w l, ok.